Kote nou ye la? Oh, tonton, sa k ap fèt? Mwen anfòm, e ou menm? Antre non. Mezanmi, pitit mwen, apa m pa wè w menm ankò. Nou pa wè non, tonton, nou pa wè. Kòman w ye menm? Chita, chita, chita. Ou fin di m kon, ou fin di m konsa ou ap prale kote m nan vye bèt yo la ap mouri naje a, ou konnen do nèg pa bon. Tonton, mwen gen m prale tou, men vye gita sa pa bay moun tan non, tonton. Non, men ou konnen, menm lè gita li gen plas li, men vye bèf yo tou, lè nou gon pwoblèm, se bèt yo pou ede nou wi. M konnen, tonton, m konnen, m ap pase ale di w, paske m konnen bèt yo anpil nan men w, vye kochon, vye kabrit, lè pou al chanje vye bèf sa yo nan aji a, tonton, ou p ap kapab pou kò w. Mezanmi, apre sa pale m de papa w non, m pa tande l menm tou non, moun nou pa pase wè m menm. Ou konnen, papa la, papa la, nèg sa ou konnen se yon flannè l ye. Mezanmi, mezanmi. L ap kraze fanm yo nan lari a. Ou konnen m pase kot pè Deme a. M te bezwen rive anba bò madan Kolo a. Apre sa, misye di m konsa, an nou l ap akonpanye m. Men pandan misye dèyè m nan, m tande yon bagay fèt. Piw mwen m panse se yon zam. M vòltije poutan se yon kout pete pè Deme fè mwen. Pè Deme t ap tchwe w, li pete. Lè m di w sa, e pa ti sezi non. Sa fè tonton jan m di w la ma m pral ede w avè vye bèf. Paske dèfwa m la e pa anyen m ap fè. Mezanmi. Se pa anyen m ap fè, m la yon vye bwa gita tout tan bagay. Non gita l bon tou li gen l ap bon pou pi devan. Men bèt yo ou konnen yo menm tou y ap ka ede w avanse avèk kou ou bezwen yo. Ok tonton, pa gen pwoblèm. Ou konnen m pa ka dezobeyi w tonton. Ebyen pa gen pwoblèm se sa m te vin di w paske vye bèf yo ap mouri wi. Non ok tonton pa gen pwoblèm non. Ay vye bèf yo ap mouri. Kò tonton pa bon. Ay vye bèf yo ap mouri la. Kò tonton pa bon. Byen m ale wi. Men, n a wè tonton. Ebyen ok. Salye matant mwen pou mwen. Dakò. Ok. Ou vin lakay mwen nan mwen nan pa ka di w men anyen pou manje. Ou mèt poze tonton lè pou jwenn nan la. Stella misye tonton m vin deranje m la wi tonton m vin deranje m la ansan vye bèt bagay vye kochon kabrit m pa konn sa lap fè yo a vye bagay sa yo vin deranje m la hein ka tonton m sa granmoun li granmoun bouch li pa bon fò li gentan pale afè manje li pap bliye ti grenn manje ti granmoun sa antouka m pa ka dezobeyi l tonton m li ye nèt e si mwen se papa tonbe l mouri. Epi l pou m kenbe, sa fè. Fò m ede lavi kabrit yo, paske yo kochon, yo bèf. M depoze bagay sa yon kote. M al fè yon beny la. Ala traka papa.